aksyon sa a misye poze a. Franchman sa fè tout sanm tresayi. Banm kite w apresye. Fè pou yo, se lè ke dlo an frèt, map yo pran kranp, mwen menm kòd la tout kòd la nan senti mwen, bouch mwen pa ka rive dèyè pou m ta mòde yo, m oblije foure zong mwen anndan pye yo kote kranp lan ye a, m blese yo, m bagay. De menm bebe a, bebe a li menm, li te pran yon kranp tou, men m pa blese bebe a non, kote l ye a m manyen n a yon fòs, kounye a kranp lan ale, kounye a li pe. Kounye a m chache de mwayen pandan ke l sou domi a, yon briz vin vante, kouran an prale nou, bon e dlo a k ap mennen m ale, m fè anpil eksè pou m ta peri mouri men malerezman ke Bondye pa t ban m chans lan, se Pyè Payen, espas dizè yo jwenn nou nan dlo a pandan m pral antre Pyè Payen, kounye a yo tou pran m, yo vini la ansanm avè m. Gen yon, gen bò, m pa konn si l posib pou ta moutre moun yo, ban m fè yon ti vire kamera kounye a. Pou ta moutre moun yo kote ke, vwala, sa se kote, se kisa ou genyen la menm? Kisa ou genyen la menm? Sa se kòd m te pase nan senti m nan pou m te kapab naje avèk moun ki te sou do m yo, avèk bebe a. Vwala, li, sa se kote, sa se kote, raple m non an ankò? Jach. Jach, Jach. Casimir. Jach Casimir. Ok. Jach Casimir, se la. Kote nou wè la, se. Gon lòt kote ankò. Alò fèt, gon lòt kote la. Sa se de kote. Sa se kote li mete kòd la. Sa se kote li mare kòd la nan senti l pou l te kapab sove lòt moun yo. Men kòm 3 moun sa yo, kouman w pote yo? Paske li pa fasil, li pa fasil. Bon, men kòman ke m pote yo. Mwen menm yo te gen. Kounye a, pandan ke lè bagay lan koule an, kounye a yo fè entèvansyon, yo chak lan pran yon doum. Yo pran doum nan, men matmwazèl lan li menm li pa t gen ase de fòs pou l te ka naje ale, pou l ta rive atè. Kè m fè m mal, m wè l ap rele lòt moun yo pou yo ta ede li. Li di li mèt mete l nan mitan yon senpman, l ap gen yon kouraj. Men mwen menm, konsyans mwen ki te repwoche, m pa t vle kite l pou kò l, m te oblije al pran l. Men Bondye ba nou chans lan, m reyisi viktwa kanmenm. Kòman w viv nwit sa a? Nou te gen, kisa nou te gen abò a pou nou te manje, pou nou te bwè? E ou gen yon timoun nan men w anplis. Bon, alò ke, bon, depi nan maten ke mwen pa t gentan gen chans pou m t achte manje paske mwen te vle rive lakay mwen. Mwen te grangou, non plis mwen te swaf dlo paske m panse flyboat lan ap rive yon moman m ka achte tout swaf. Kounye a ke, pandan ke chans pou mwen, kounye a m jwenn yon sak ki gen 4 mango ladan l, m pran youn, m bay lòt 3 moun yo ki te abò a, yo chak la youn. Paske gen yon patnè ki t ap naje pou kont li, men kote l pa kapab, m oblije m ba l asiz, m pouse li poutèt pou n te ka rive ansanm. Kounye a, men lè n ap manje mango a, ou konnen lam lanmè, l fè gwo lam, kounye a li vin gen yon vye gou, lestomak nou pa ka resevwa l. Men sa ke n te fè l, nou te oblije manje po mango yo. Jis nou manje po mango yo, nou chak la bwè yon gòje dlo lamè pou n te kapab sove tèt nou. Men bebe a ki te anlè a, patnè m te bay pote l sou dwoum nan, mwen oblije fè misye mòde l pou dlo lamè pa antre ladan l, epi tou pou l ap mete manje a bouch pa l nan bouch bebe. Anfèt, gen plizyè moun k ap mande pou nou ta bay nimewo telefòn ou, pou nou ta bay non konplè. E aparaman yo genyen de jès ke yo ta vle fè avèk ou. Men kisa w te genyen nan men w pandan vwayaj sa a? M te gen 5 valiz nan men m, apre sa m te gen 2400 dola ladan l, nan pòch mwen. Pandan ke mwen koule, mwen pa ka di w ki kote ke l pèdi, si se lè m koule al sove bebe an l pèdi, paske li moute nan pòch mwen, pòch mwen pa t pòch a zip li te ye. 2400 dola m genyen ki pèdi. 2400 dola. Avèk telefòn mwen, lè dam nan di li pap mouri pou kò l, l ap oblije mouri a bebe a. Lè m koule dèyè l, m di, malgre m pa ka jwenn fongè lanmè a, men kote m ka rive, toutan m ka naje, m ap pran l kanmenm. E m naje vre, m reziye m naje pi vit pase l, men m pran l nan men, m moute ansanm avè l, m tou leve l anlè. Leve m tou leve l anlè a, paske souf li vwaman kout. M pa t vle ke pou l te gen pwoblèm nan men m, pou m te nan plis cho, paske mwen menm m pa t gen anyen nan men m nan kannal la pou m ta di w pou m ta kenbe. M pa t gen anyen nan men m ditou. Kounye a m oblije al mete l sou devan patnè a sou doum nan epitou m mare yon kòd nan senti m, m ap rale yo ale. Kounye a m jis bout Pyè Payen ansanm avè l. Ok, e ou se yon jèn, ki laj ou? 20 an. 20 an? Wi. Vwala, e Jach, li gen 20 an. E kisa w fè pou w viv, Jach? Bon, jis mwen travay nan konntenè ansanm avèk yon kouzen m ki rele Eno. Nan konntenè ki kote Lagonav oubyen Pòtoprens? Monri, baz trelè a fèt nou ale dedwane l Senmak, baz trelè a Monri nou fè livrezon a domisil. E men ou pa lekòl pou kounya e tou sa? Non, moman sa m pa al lekòl paske ane pase m te gaspiye yon kòb, ane sa te kòmanse pat bon, sitou kote m lekòl lan e se Dèlma 31, kay Marc André Souffrant, enstitisyon miks Marc André Souffrant, toujou elèv yo toujou viktim, kounye a mwen menm m jis tou pa ale ankò. Donk vwala, e sitiyasyon peyi a ki lakoz ke ou te fè yon kanpe sou koze lekòl la. A 20 lane, m panse ke ou chaje ak avni. E pou kounya. M fè mekanik tou. Ou fè mekanik tou? Ya, m fè mekanik, mekanik moto. Mekanik moto? Ya. Donk se. M se teknisyen tou, m ranje radyo, m ranje telefòn, ak plizyè lòt bagay. Se yon jèn ki chaje ak avni, ki boure ak talan yon lòt kote, e piske li gen plizyè metye ke li menm l ap viv, li konn kapab di pratike, pou l kapab viv sou yo, pami yo mekanik. Wi, tou dènyèman, bon pou byen di w, se fiyèl mwen, mwen oblije mare, paske madi ki te pase an, madi sa ki ta pral vin la, 8 jou, 8 jou, m panse ke m gen yon semèn edmi depi m te fè aksidan, m te tonbe sou tèt, dènyè vizaj mwen te kraze, m bay san nan nen, bon m potko al kay medsen pou wè m fè tout, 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 tout sakrifis sa yo pou m te sove moun. Enteresan. Se yon jèn ki chaje ak kouraj tou. Pale m de fanmi w enpe. Ou gen, alò, pou manman w, papa w, tou sa. W ap viv avèk yo? Non, m pa viv bò kote yo. Paske m reskonsab yon bagay pou yon kouzen m ki rele Eno Pènye. Ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ann fè yon ti kite enfòmasyon sa yo de kote. E èske ou pa, bon, pou kounye a ou pa gen telefòn? Non, telefòn mwen pèdi. Telefòn li pèdi. Men m panse ou ka pran sim nan, ou ka fè ranplasman. Bon, m panse sa. E m panse ou kapab fè ranplasman. M pap ka fè ranplasman paske kat sim lan pèdi. Li te nan malèt lan. Ah, ok, ok. Sa vle di PUK, tout sa. Men m panse yo ka mande w nimewo ke ou konn konpoze sou li pi souvan. Brèf, sa ki pi enpòtan la pou moun yo, se ke yo bezwen konnen kòman non w ekri, epi yo bezwen gen nimewo telefòn ou, paske yo estime ke ou se yon ewo, ou se yon moun ki ta sipoze benefisye de plizyè bagay. Bon, m wè si m gen, ban m fè w ekri non sou telefòn sa. Men abò a, gen anpil moun ki di pa t gen sovtaj. Pa gen. Paske lè yo di pran sovtaj, lè yo di pran sovtaj lan, lè yo ouvri pòt lan, bagay lan tou koule. Si te gen ladan l, li t ap oblije, yo t ap moute dlo. Pa gen yon grenn sovtaj. Men, pale nou de koze, paske si w soti nan zòn Ti Palmis, se sa, Zabriko? Zabriko, Bèlvi. Si w soti Zabriko, Zabriko m konnen pa gen lanmè nan zòn sa. Kòman w fè pou w te aprann naje? Byen, pandan ke mwen te vin abite Ansagalè, m te lekòl nan Wesleyèn nan, esansyèl lèzaprèmidi. M te fè dezan lekòl bò isit lan. Men lèzaprèmidi, ledimanch, ledimanch m te konn al benyen nan lamè, men manman m pa t menm vle, m te konn ale an kachèt. Ale m te konn ale an kachèt lan, men li ban mwen tou yon kote. Si m te koute l, m pa t konn ale, m t ap tou mouri ak tout bebe a lòt moun sa yo tou pa t ap sove. Ou te konn fè yon fason pou al aprann naje? Non, mwen konn naje pou kò m. Premye eksperyans mwen fè paske gon kote ki rele sou sèk, sou valiz, kote milat yo, lè yo sòti Petyonvil, yo desann de Kamewoun, yo konn lwe flaybòt la, yo vin benyen sou sèk lan. Kounye a te gen yon moman anbyans, men m te bezwen ale, tout moun te peye flyboat pou yo t ale, m pa t gen kòb, mwen menm m te oblije mete entèlijans mwen deyò, yo di m gen kouran. M panse ke si gen kouran, kote ki gen kouran e pa anlè ou pase, kouran an lage w desann kote w ap rive a w kanpe. E premye tranzaksyon sa m te fè. E apre sa, se nofraj la. Se nofraj la. Bon, n ap kite le swen pou w kapab bay nimewo telefòn ou. E pou, vwala, li pral bay Jach, se konsa Jach? Jach. Jach pral bay nimewo telefòn li. Li pral ekri, ok, ou mèt ekri non la, Jach, epi pou nou ka fè moun yo ede nou. Alò, sa ki pwoblèm nan, sa m twouve ki pwoblèm nan, se paske n ap viv sou yon zile, Lagonav, tankou jan maten an m t ap di l nan, wi, li pral bay non l, li pral bay non l, men l ap chèche nimewo telefòn nan. Ok, Jach, nimewo telefòn nan, ok. Nimewo telefòn Jach se 46 46 41 82 08. Voilà, ou pran li, ou pran li pi dousman pou moun yo ka gentan sezi. Silvouplè, pandan Jach ap bay nimewo a, m konnen m gen anpil zanmi la ki renmen la nouvèl. Ekri nimewo a anba live la pou nou silvouplè. Ekri nimewo a anba live la. Non, ou mèt sèlman site, anfèt. Di li, epi yon moun ap ekri l pou nou anba live la. Ale. Nimewo telefòn nan se 46 41 82 08. Ok. Bon, ban m redi l. M ap bay lòt la. M pa konn si moun yo gentan, reban mwen l silvouplè. Ban mwen l ankò. Pou moun yo, pou nou ekri nimewo sa pou nou silvouplè. Anba live lan pou nou. Se 46 41 82 08. Ekri l pou nou, nenpòt moun, ok, 46 41, Jonas Monrevil, mèsi anpil, pa gen pwoblèm, 46 41 82 08, sa se premye nimewo telefòn nan, men gen yon lòt nimewo telefòn ke nou kapab kontakte, si nou ta bezwen pale a Jach, Jach, tankou jan m di an, se hero. E Jach Casimir, Jach, alò, se Jòch. Jòch Casimir. Ok, se J O. J O, n ap ekri pou nou silvouplè. J O S H. Donk se Jòch. Epi Casimir se C A S I M I R. M ap repran pou nou, Jòch Casimir, se J O S H. Se Jòch, epi Casimir se C A S I M I R. Ok, aprè nimewo a, m bezwen nou ekri non an pou nou silvouplè. Wi, se vre ke nou ekri nimewo a. Mèsi anpil. E non se Jòch. Se sa k fè m eple l. Se J O S H, ok, J O S H C A S I M I R. Se Jòch Casimir. E li yon ti jan difisil. Ok, mèsi anpil Tama Bwaye. Tama li ekri l kòrèkteman. Mèsi anpil. Epi gon lòt nimewo ke nou ta, Jòch ap ba nou. Nimewo an se 49 11 51 30. Bon, m tou pran nimewo sa yo tou, piske m konnen gen anpil moun ki kapab pral mande mwen. 49 11 51 30. 51 30. Donk, tout moun ki vle fè yon jès a Jòch Casimir, nou kapab itilize nimewo ke l bay nan live lan. E Jòch Casimir. Mèsi anpil Max Louis. E mèsi a tout lòt moun yo tou ki rann nou sèvis sa a. Anfèt, jan m t ap di an, m twouve ke li vrèman grav ke n ap viv sou yon zile e pa gen yon lekòl natasyon. Pa gen yon lekòl natasyon isi. E Jòch, pou l te aprann naje, se menm jan avè m, dayè, paske m pran anpil kout baton. M pran anpil kout baton pou m te kapab aprann naje, paske paran yo le pli souvan, e pa pè ke pou pa mouri, yo konn di yo p ap kite pitit yo ale nan lanmè. Mwen menm m te fè anpil jefò pou sa, e pran baton sou baton, jiskaske m te rive kapab konn naje. Se menm sitiyasyon, se menm ka de figi lan pou. Lòt nimewo telefòn nan y ap ba nou l pou nou silvouplè, m kwè se, m pa vle. M fè 17 èdtan ap naje, ap naje ansanm avè yo san ke m pa kenbe anyen. San ke w pa kenbe anyen. Wi, senpleman yo nan senti m, se ale m. Ok. Ok, vwala. Dezole, Teresa Joseph, li pa fasil pou mwen, e nan pozisyon m ye a, pou mwen ta ban nou nimewo telefòn yo, pou m ta epengle li. Yon ti jan difisil pou mwen, e m espere ke n ap eseye konprann sa. Ok? Donk, Josh, wi, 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 li kole, nou konprann sa, men se pa fòt nou, paske se pa fòt nou, piske nou fè tout sa k depann de nou pou koneksyon an te kapab ok. Antouka, gen yon moun ki, bon, se pa fòt nou, se pa fòt nou si live lan plede kole. Ok, si kapitèn bato pa mouri li pase pou sa, ki kondane pou responsab vwayaj ak yon bato san. Ok, gen moun ki di ke flyboat lan pa t gen sovtaj, pa t gen, pa menm te gen yon sèl grenn sovtaj. Ditou, pa gen menm. Pa gen menm. Pa gen non plis, menm ofri yo pa ofri nou, si te gen m panse yo t ap ofri nou kanmenm. Bon, se grav, yon flyboat ki vwayaje san ke li pa ofri moun yo sovtaj. E m kapab di trè, trè, trè byen konprann sitiyasyon sa yo. Men, paralèlman, nou genyen yon sitwayen ke nou te pale avè l maten. N ap tann, n ap tann pou nou wè. Ok, vwala, nou retounen. Ok. Gen yon moun ki fè yon kòmantè. Ok, Lindor Galael Jenè. Ok. Enteresan. Anfèt, mesye ke n ap gade a kepi a, se li menm ki papa ti bebe gason. Se yon ti bebe gason ki gen 3 zan. 3 zan. E se frè w? Se bofi w? Ok, se li menm ki t al chèche pitit lan, donk vwala. E se gras a ak li menm, pitit lan, tout manèv li, ki pitit lan, li menm li rive sove. E bon, m panse ke nou pa t ka vrèman kenbe Jòch twòp. E li bay tout, li bay kowòdone li, li bay nimewo telefòn li, li bay non l konplètman. E m panse n ap kapab. Plis nimewo ki plis fonksyone pi souvan, tankou nimewo mwen te pou te bay lè li te ka ofri. Ok, bon, m panse ke, m panse ke li ban nou tout detay yo, li ban nou nimewo telefòn e ke n kapab kontakte l si n ap fè de jès pou nou fè li a Jòch. Jòch ki nan sove 3 moun, pandan l ap sove 3 moun yo. 3 nimewo pou te bay. Bon, m pa konnen, se nou menm. Bay dènye nimewo sa. Nimewo sa gen ni Facebook. Ok, gon lòt nimewo telefòn n ap bay. Ok, ki lòt nimewo n ap bay la? Se 47. Talè.